te 12 out. Vè ki lè? Vè ki lè konsa? Vè ki lè konsa? Li te nan apèn pral nan 8 è. Paske m pa konn kite ta. Paske se anfas klas la m gen yon boutik. Epi pandan m kite l, m ap desann, epi te gen yon machin ki te dèyè m. Epi m fè yon ti ralanti, m di sa machin sa gen ki kole nan dèyè m konsa, epi m fè yon ti ralanti, m ba l pase. Epi pandan m rive devan baryè a, epi m ap klaksone pou timoun yo vin ouvri. Epi pandan timoun yo ap vin ouvri konsa, epi yo bwake sou mwen. Epi pandan yo bwake sou mwen, m pa t janm, m pa t konprann. Epi m jis rete ap klaksone toujou pandan y ap klaksone toujou, epi li leve, li monte zam nan pi wo. Epi se lè sa m vin konprann, epi m ouvri pòt machin nan, epi yo di nenpòt kaka ou fè la, m tire w. Epi tou sajman, m vire. Yo pouse m pa dèyè epi yo kondwi machin nan. Toutotan yo nan wout la, y ap fè kontak. Paske yo anpil, se pa kòmsi yon moun leve li al fè yon kou oubyen kòmsi li di l ap bagay. Pandan yo prale ansanm avè m, y ap mande ki kote w ye, ki zòn ou ye, ki kote w wè lapolis. Men, Kafou Jeral, lè yo rive Kafou Jeral, Tande jan y ap pale avèk dam nan. Machin nan etenn. Epi yo desann, yo al frape batri a. Kote m te ye a, m pa panse se yon wout lapolis fè, paske se yon geto. Ou konprann? M pa t janm panse ke lapolis te ka jwenn mwen pou mete m deyò. M panse sa k ta pral mete m deyò kote m te ye a, se sansibilite bandi yo avèk fanmi m ki ta pral mande pou yo te ka mete m deyò. Paske kote m te ye a, se pa yon zòn kòmsi m panse moun fè. Moun ki fè l, ou tande se moun ki pase 6 è di maten ki di men konparèt la, men zaboka a, men pen an, epi apre sa ou fini. Tout lòt moun yo se moun andan menm yo ye. Yo fè tout afè yo andan, yo gen tout afè yo andan. Yo youn konn lòt. Se pa kòmsi se yon zòn ke m panse lapolis t ap fè. Se sa ki te fè lè m tande frape yo, m te pè. Men, konfyans mwen, lafwa m nan Bondye, Bondye te di m, kè m di m, fè yon ti bese. M bese, m wè yon bòt. Malgre m wè bòt la, m pa si. M rebese ankò, m wè pye pantalon an. Lè m mete de men m deyò, m panse yo pa wè m, gon kote nan pòt la m grenpe. Epi gon polisye ki di, se la moun nan ye. An palan de jodi a? Wi. Li di se la moun nan ye. Lè m wè vre pòt la ouvri, m wè m nan men polisye yo. Ok. Si w gon dènye mo w t ap di, kisa w t ap di madanm? Si w te gon dènye mo w t ap di. Bondye nan syèl la mèsi, lapolis mèsi. Paske sa k fè m di Bondye nan syèl la mèsi, se Bondye ki enspire polisye yo ki al pran m kote m ye a, paske zòn kote m ye a, li trè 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 mesken pa rapò avèk nou menm ki nan lari an. E menm timoun ki genyen 2 zan, ki genyen 3 zan pa genyen kè imen. Alevwa pou moun ki ta di ki gen lespri, ki konnen kisa sa vle di, ou pase yon kote, ou pase 12 jou yon kote, kote ou pa manje. Pa manje a pa pwoblèm paske l'homme ne vit pas de pain seulement. Ok? Men, pou ap rele sekou ede m. Apre se nan rizib pou moun yo ap pase w ankò. Li pa fè sans. Epi si w tande kòman y ap pran plezi yo pandan ke ou menm w ap soufri, ou bezwen èd. Ooh lapolis mèsi, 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 mèsi paske nan tou kote m te ye a, pa t gen espwa.